Les sept églises d'Asie Mineure ou sept églises de l'Apocalypse. Pami sèt legliz yo, nou te di w ke se de legliz sèlman ki pou Jezi Kris. Ke le Senyè beni w legliz la. Apre sa, lòt senk legliz yo, yo pa fè nòt, yo pa pou Jezi. Ebyen, nou jwenn Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye ki etènèl. Bondye nou an se yon Bondye ki etènèl, sa vle di Bondye li t ap viv dans le passé. A, ke Bondye beni legliz la. Bondye t ap viv dans le passé. L ap viv dans le présent. E kisa l ap fè ankò? L ap viv dans le futur. L ap kontinye viv. Je le répète. Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye etènèl. Ke Bondye beni legliz la. Sa sa vle di, yon Bondye ki etènèl. Se yon Bondye ki t ap viv dans le passé. A, ke Bondye beni legliz la. K ap viv nan tan prezan e k ap kontinye viv. Li etènèl. A, di, mande poukisa mwen menm mwen pa etènèl, kiyès ki te kreye Bondye, kiyès ki te manman l, kiyès ki te papa l, e bagay moun fou. Lapè Bondye avè w. Sèlman m kwè Bondye m nan se yon Bondye ki etènèl. Ke Bondye beni w legliz la. Epi, piske l se yon Bondye etènèl, li gen kapasite pou l detèmine sa k ap pase dan le pase. Ke Bondye beni w. Sa k ap pase nan prezan e sa k pral pase dan le fiti. Li paske li etènèl. Li konn sa k pase nan pase, li konn sa k ap pase nan prezan. Aktyèlman la, Bondye konn sa k ap pase la. Bondye konn sa k ap pase dan lemonn. E l konnen ki sa k pral pase. A, lòt semèn, lòt mwa, lòt ane. A, lapè Bondye avè w. Pou jiskaske mond la fini. Bondye konnen ki sa pral pase nèt. Bondye konn ki sa w pral fè. Bondye konn konbyen moun ki sove la. A, lapè Bondye avè w. Bondye moun konn konbyen moun syèl ki la, wi. Bondye moun konn konbyen aprè 1 an, kiyès k ap kite legliz la, wi. Aprè 2 zan, kiyès k ap kite legliz la. Lapè Bondye avè w, wi. Paske se yon Bondye etènèl. Li se yon Bondye etènèl. Donk, branch nan teyoloji ki eksplike nou de fen tan, yo rele li eskatoloji. Nou di eskatoloji a, se yon branch nan teyoloji ki ansenye nou kòman tan an li menm li pral ye. Lapè Bondye avè w. Kòman tan pral ye lòt ane, ane 2024, ane 2025, ane 2026, kòman tan pral ye? Ke Bondye beni legliz la. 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 Epi eskatoloji, li vyen di grèk eskatos, ki sinifi dènye. E logos ki sinifi pawòl, etid. Sètadi, eskatoloji, se l'étude de la fin du temps. Lapè Bondye avè w. Eskatoloji a, se li menm ki etidye fen tan. Mentnan, nan epòk nou sitiye nou nan dènye tan la, se moman, amèn wi legliz Bondye a, pou mesaj de repantans t ap preche. Mesaj eskatoloji t ap preche. Lapè Bondye avè w. Sètadi ki t ap pou eksplike nou men kòman tan li menm l ap ye nan tan fiti. Ke Lesenyè beni w. Ebyen, Pliske Bondye li detèmine sa k ka pase nan pase, prezan e fiti, ebyen pa mwayen Sentespri, lapè Bondye avè w, pa mwayen Sentespri, ebyen e Jezi Kris li menm li te ansenye nou sa nan Matye chapit 24, chapit 25. Lapè Bondye avè w. Paske Matye chapit 24 e 25, donk li pale nou de pwofesi, de kisa? De fen tan. Lapè Bondye avè w. Donk se sa k fè pandan, amèn wi, Jezi Kris te chita avèk disip yo. Li chita avèk mesye yo, e mesye yo chita, y ap kontanple tanp la. Bondye beni w. Y ap kontanple tanp la, pandan y ap kontanple. Tanp lan, ebyen, nèg yo ap wè tanp la gen yon bèl achitekti, tanp la byen striktire, tanp la byen kanpe, tanp la byen bèl. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Epi anndan sa la, Jezi Kris pral di yon revelasyon, li pral di yon pwofesi, dizon, li pral di, tanp sa nou wè k kanpe la. Amèn wi, ou gon lè l pap rete wòch sou wòch, wap gade l, lapè Bondye avèw wi, ou pap gade l ankò, li pap rete wòch sou wòch, tanp sa kisa lap fè, lap kraze. Amèn wi, sètadi nan tout pwofesi Jezi Kris te bay yo, pa gen youn kap rete san akonpli. Tout sa l te di kap rive, yap ri, tout sa l te di yap rive, yap ri, yap rive. Èske tout moun la kwè nan pwofesi Bib la bay? Ah lapè Bondye avèw. Èske tout moun la nèt kwè nan pwofesi Bib la bay? M kwè. Ke le Senyè beni w. Ke le Senyè beni w. Ebyen, etid eskatoloji a, li gen anpil enpòtans. Ki enpòtans li genyen? Premye enpòtans li genyen, li genyen enpòtans pou avwa yn fwa fèm. Lòske w konnen sa k pral pase nan tè nan dènye tan an, lafwa asire. Lapè Bondye avè w. E menm jan otè a di, rasin mwen byen plante. Ki kote? Nan jaden Bondye. A, ke Bondye beni legliz la. A kisa? A asirans. M ap avanse. Menm si pye m kisa? Menm si pye m ta glise, m pa ka tonbe. Paske mwen byen kache nan Bondye. Èske legliz avè m? Donk, lòske ou konn eskatoloji, ou fè etid eskatoloji, li kisa l ba w? Li ba w yon lafwa ki fèm. Alèn, ke Bondye beni legliz la. Yon fwa ki fèm, yon fwa ki djanm, yon fwa ki byen soude, yon fwa ki byen kanpe. Tèt ou pa cho. A, lapè Bondye avè w. Tèt ou pa cho. Sa k fè sa? Paske ou konnen kisa li menm Bib la di nan dènye tan. Dezyèm enpòtans etid eskatoloji li genyen, li genyen enpòtans e pou ne pa twouble. Donk lòske w konn etid eskatoloji, ou fè etid eskatoloji kisa? Ou pa twouble. Sa sa vle di twouble? Ou pa boulvèse. Lapè Bondye avè w. Tèt ou pa cho. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w wi. Menm jan yon seri de moun, amèn wi, depi yo tande yon bagay pase la, yo di a, monchè Jezi Kris ap retounen. Enben sa k te konn al lekòl gen k pa al lekòl ankò poutèt kisa? Paske je. Èske moun legliz avè m? Yo pa al lekòl ankò opwen ke Jezi Kris ap retounen. Gen k te gen pwojè pou y al nan inivèsite, yo pa al nan inivèsite ankò. Pou sa k fè sa? Paske Jezi Kris ap retounen. Gen k te gen pou menm pwojè maryaj pou lòt ane, yo di a n ap fon kanpe sa paske nou p ap gentan marye, Jezi Kris ap retounen. A, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Wi, aktyèlman la, pou sa k ap pase dan lemonn, pou menas de gè k ap fèt atravè plizyè peyi dan lemonn, gen anpil moun ki twouble wi. A, lapè Bondye avè w. Gen anpil moun ki twouble. Sa k fè yo twouble? Paske yo panse ap gon twazyèm gè mondyal. Wi. Yo panse ap gon twazyèm gè mondyal. Pa ka genyen, yon peyi ka toujou frape yon peyi, lòt peyi frape lòt peyi. Men, a, ke Bondye beni legliz la. Si pou gen yon twazyèm gè ankò, li p ap lòt gè ke gè Amagedon, sa yo rele gè Gòg Magòg. Lapè Bondye avè w. Kote tout nasyon pral reyini kont Izrayèl. Lapè Bondye avè w, pou y al konbat Izrayèl. Lapè Bondye avè w, epi pou Jezi Kris li menm l ap vini. Lè sa a, legliz p ap sou tè ankò non. Pou Jezi Kris li menm l ap vini, e pou Jezi Kris pral konbat tout nasyon sa yo avèk zam natirèl, avèk dife, avèk wòch, avèk van. Avèk, èske legliz la avè m? Pou Jezi Kris pral konbat yo. Pa ka gon twazyèm gè ankò dan lemonn. Twazyèm gè l ap ye, se gè Amagedon. Lè sa a, legliz gloriyez, li ankò, li p ap sou tè a. Benediksyon pou moun ki gentan ale. Ah, lapè Bondye avè w. Paske w ka fè tansyon, ou ka fè tansyon, sik ou ka monte, lapè Bondye avè w. Kè w ka bloke, men si w gentan ale, kite bagay sa a. Ah, konbyen moun k ap priye Bondye pou yo gentan ale? Konbyen moun k ap priye Bondye pou yo gentan ale? Konbyen moun k ap priye Bondye pou yo gentan ale? Twazyèm enpòtans etid eskatoloji gen, li ba ou yon plèn esperans. Ke Bondye beni legliz la. Li ba ou plèn esperans. Sètadi, ou konn, ou gen espwa ki kote ou prale. Lè m mouri, m a kisa? M a viv ankò. Chante! Alelouya! M ap mete tout konfyans mwen nan Jezi. Ann ale non. M ap mache sou wout sali a. Lè m mouri, m a viv ankò. E otè a di, lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre de vie. Lapè Bondye avè w. Se la nou pral nan noces de l'agneau. Lapè Bondye avè w. Kote gran liv la pral ouvri, nou tout nou pral chita avèk mèt nou, avèk sovè nou ki se Jezi Kris de Nazarèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Donk tout sa yo, yo fè pati kisa? Yo fè pati etid eskatoloji fen tan. Li ba w yon plèn esperans. Esperans nou, nou pral avèk Jezi Kris dan laglwa. Di moun kote w la sa, di, èske w pral avèk Jezi Kris dan laglwa? Di l, èske ou pral avèk Jezi Kris dan laglwa? Di l, èske ou pral avèk Jezi Kris dan laglwa? Di l, èske ou pral avèk Jezi Kris dan laglwa? Yes, èske ou pral avèk Jezi Kris dan laglwa? Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Ebyen nou jwenn liv Apokalips la ki te ekri pa pwofèt Jan dans l'île de Patmos. Entre l'an 95 à l'an 100. Lapè Bondye avè w. Amèn. Pandan, amèn wi, e premye syèk, dezyèm syèk, twazyèm syèk, legliz Jezi Kris la frape. Amèn wi, nou jwenn premye legliz la, li te kòmanse avèk 120 pèsòn dans la chambre haute. Ke Bondye beni legliz la. Ke Bondye beni legliz la. Pandan legliz la kòmanse avèk 120 pèsòn, enben legliz la, de jou an jou, Bib la di legliz la ap vin ap grandi. A, lapè Bondye avè w. Legliz la ap vin ap grandi de jou an jou. Lapè Bondye avè w. Epi yo vin kòmanse ap pèsekite apot. Epi apot Jan, yo pran li, yo voye l ann Efèz, nan espesyalman nan lil de Patmòs, kote apot Jan, pandan l nan prizon an, amèn wi, Lespri de Dye pral ba l kisa? Pral ba l revelasyon di dènye tan. Lapè Bondye avè w legliz la. Se sa fè l di nan Apokalips premye, li di, revelasyon de kiyès? De Jezi Kris. Ah, ke Bondye beni. Que Dieu lui a donné, lui a donné kiyès? A donné à Jean, pour montrer à ses serviteurs les choses qui doivent arriver bientôt et qu'il a fait connaître par l'envoi de son ange à son serviteur Jean. Èske legliz avè m? Epi nou jwenn nan chapit premye a, vèsè 1 a 3, li pale nou de entwodiksyon liv la. Ke Bondye beni legliz la. De 4 pou rive nan 20, Donk, li pale nou des choses passées. Donk, sètadi, liv Apokalips la sitiye antre twa tan. Tan pase, prezan, tan fiti. Chapit 1, espesyalman vèsè 1 a 3, li pale de entwodiksyon liv la. De 4 a 20, li pale de bagay pase. Lapè Bondye avè w. De chapit 2 a chapit 3, li pale w de bagay prezan. Èske legliz avè m? De chapit 4 a chapit 22, li pale nou de bagay fiti. Se sa k fè, apre sèt legliz la, dènye legliz la, non legliz p ap site ankò nan Bib la. Wi, ke Bondye beni li. Non legliz pa site ankò. Paske de chapit 4 pou rive nan chapit 22, se bagay k ap vini, li pale. Li pale de sèt, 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 sèt fleo. Lapè Bondye avè w. Li pale de sèt twonpèt. Li pale de sèt legliz. Èske legliz avè m? Sètadi, apre chapit sa, non legliz li p ap repete ankò. Paske sa k ap vini yo se bagay fiti. Èske legliz la avè m? Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Ebyen, apot Jan, ki otè, ebyen, liv sa, Lespri de Dye enspire l pou l pale avèk nou, pou l pale avèk mwen. Kounye a, se avèk nou l ap pale. Lapè Bondye avè w. Kounye a, pawòl yo, se pa pou legliz Efèz yo ye kounye a, men kounye a, se pou legliz Maranata. Se pou tout legliz k ap swiv Jezi Kris. Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Ebyen, nou jwenn nan vèsè, nan chapit 2 a, li di, Écris à l'ange de l'église qui est, premye legliz la, ki legliz li ye? Ah, ki premye, ki legliz li ye? Legliz Efèz. Li di, Voici ce que dit celui qui tient les sept étoiles. Moun ki kenbe sèt etwal yo nan men l nan. Lapè Bondye avè w, legliz la. Lapè Bondye avè w. Li di, dans sa main droite, Celui qui marche au milieu des sept chandeliers d'or. Sa se mesaj li voye bay legliz la. Ke Bondye beni legliz la. Sa se le mesaj l ap voye ba ou maten an. A pale bay moun kote w pral ye demen, di sa se mesaj li voye ba ou maten an. Di sa se mesaj li voye ba ou maten an. Di pa sa se mesaj li voye ba ou maten an. Epi sèt etwal la sinifi se sèt pastè ki te nan sèt legliz yo. Bondye beni w. Sèt chandelye a li sinifi se sèt legliz yo. Ke Bondye beni w. Vèsè 2, li di, Je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Se Jezi Kris k ap pale avèk legliz Efèz. Li di legliz Efèz, m konn zèv ou yo wi. Maten an Bondye konn zèv ou yo. Amen. Ton travail, ta persévérance. Legliz Efèz, daprè dewoulman l, se yon legliz ki kòmanse byen, ki fini mal. Se yon legliz konpwomi, lapè Bondye avè w. Se yon legliz konpwomi. Se yon legliz ki abandone dènye amou l. Ou pral wè kisa l pral di de legliz la. Menm jan yo toujou di, Bondye pa peye kòmansman an, kisa l peye? Finisman. Se sa k fè pawòl la di nan Matye 24, li di, celui qui, kisa? Persévérera jusqu'à la fin, lapè Bondye avè w, sera sauvé. Se pa jan m kòmanse ki enterese Bondye, men se jan m fini. Se pa jan w kòmanse ki enterese Bondye, men se jan w fini. Se pa jan w kòmanse, lapè Bondye avè w, ki enterese Bondye, men kòman w ap fini. Pandan semèn nan, donk, m te gen yon kondisip de klas mwen. Li legliz avan m. Se moun ki nan koral kretyèn. M aprann li vin malad. M eseye fè plizyè kominikasyon pou m wè e kòman m kapab antre an kontak avèk li paske nou te byen. Tout sa m fè, m pa janm ka jwenn kontak li paske yo pa ba l aksè a telefòn paske l vin malad. Malad! Pase lopital, kòb ap depanse. Lapè Bondye avè w wi. Pou m agiman wi, pou m kore sa m di w la. E pa kisa? Se pa kòmansman an. Lapè Bondye avè w wi. E Bondye ap tann. Men se kisa? Se kòman w ap fini lakay Bondye. Maten an, otè a di, M pa konn sa m ap devni aprè dezan. M pa konn sa m ap devni aprè ennan. Men kisa l di? Li di, Mwen vle. A, ke Bondye beni legliz la. Li di, Mwen vle lavi m fini lakay ou a. Lakay ou a. Dènye nouvèl m ap pran de li yè, m mande pou li, yon lòt zanmi l di m, e m pa pran nouvèl li ankò non, dènye fwa m te pale avèk yon frè l, Li di m, A tout kòb ki depanse yo pa ka jwenn gerizon, tout sa k fèt pa ka gen gerizon, finalman, y al ka ougan avè l. Timoun depi jèn timoun, l ap grandi legliz, manm legliz, chante nan koral. Men kote l al fini, ka ougan. Pito, pito, pito te tou mouri, ou fini. E sa k pi rèd nan dosye a, men lè m ap fè analiz maladi a, nou wè l pa yon maladi ki senp. Tout kòb sa li depanse kay doktè, l ap fini tankou yon fil. Analiz pa janm ka revele men kisa l gen. Epi l ap fini tankou yon fil. Doktè di l pa malad, epi l ap fini tankou yon fil. L al fini ka ougan. Maten an ki kote ou pral fini? Aprè 1 an ankò, aprè 2 zan, aprè 3 zan, aprè 4 an. Ki kote ou pral fini? Louya. Ki kote ou pral fini? Ki kote ou pral rann dènye soupi w? Ki kote w ap rann li? Èske w ap rann li sur le champ? Ah, ke Bondye beni legliz la. Èske w ap rann li sur le champ de la bataille? Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn. Manman m ap fè tèt ou cho, oh, pitit gason m. Ou pa ka gade sa konsa. Lapè Bondye avè w. Li di, amèn wi legliz la, ke non Jezi Kris glorifye. Amèn wi. Swa pa ma mort, swa pa ma vie. Lapè Bondye avè w. Ke Bondye beni legliz la. Amèn, amèn. Kèlkeswa m viv, non Bondye glorifye. Kèlkeswa m mouri, non Bondye glorifye. Ke Bondye beni legliz la. Paske apot la di, la mort est un gain pour les chrétiens. Si m mouri, m pa pèdi. Lapè Bondye avè w. Pou moun ki pral fini kay ougan yo, pou moun ki pral fini nan voye wè yo, pou moun ki pral fini nan tretman kay dyab yo, lè w mouri nan Bondye, ou pa pèdi, okontrè, se gen ou genyen, paske lamò se yon genyen pou les chrétiens. Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres. Si Bondye vle l ban m lavi, m a temwanye pou li. A lapè Bondye avè w. Si Bondye pa vle tou, amèn, soit par ma mort, que le nom de Jésus-Christ soit glorifié au nom de Jésus. Konbyen moun k ap leve men k ap di se pou non Jezi Kris glorifye? Se pou non Jezi Kris glorifye. Wi! Li di legliz Efèz, tande byen wi legliz la, tande byen wi legliz la, li di avèk legliz Efèz, li di, je sais que tu ne peux supporter les méchants. M konnen gen anpil mechan, ou pa ka sipòte yo. A ke Bondye beni w. M konnen gen anpil mechan, ou pa ka batay avèk yo. Amèn. Lapè Bondye avè w. Sètadi Jezi Kris konn tout ènmi, ou pa ka batay avèk yo. Jezi Kris konn tout advèsè, ou pa ka batay avèk yo. Lapè Bondye avè w. Men kisa l di legliz la? Li di que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas, et que tu les as trouvés menteurs. Lapè Bondye avè w. Nan epòk la, amèn, pa bliye, pandan legliz la ap pran nesans la, amèn, nou kòmanse gen yon seri de apot k ap leve. E konsa tou kòmanse gen fo apot k ap leve. Lapè Bondye avè w legliz la. Gon seri de apot k ap pran pòz yo se apot de Jezi Kris. Ale, lapè Bondye avè w legliz la. E sa k fè l di que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas. Yo di yo se apot, wi. Yo di yo se apot. Yo pa kisa? Yo di yo se sèvitè Bondye. Yo di yo se sèvant Bondye. Yo di yo se dam misyonè. Yo pa dam misyonè. Sètadi Bondye konnen tout fo la. Lapè Bondye avè w. Bondye konnen tout fo pastè. Bondye konnen tout fo apot. Lapè Bondye avè w. Bondye konnen tout fo sèvitè. Bondye konnen tout fo, amèn, evanjelis. Bondye konnen tout fo doktè. Lapè Bondye avè w. Maten an kiyès ou ye? Se pou idantifye nan ki legliz ou ye. Li di, amèn, que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom. Waw! Li di legliz Efèz, m konnen w gen anpil pèseverans. Ah, ke Bondye beni w. Ay, li di legliz Efèz, m konnen w gen anpil pèseverans et que tu as souffert à cause de mon nom. Sè William, ou avè m, ou avè m. Li di, ah, ke Bondye beni legliz la. Li di, ke Bondye beni legliz la. Li di legliz Efèz. Amèn. Et tu as souffert à cause de mon nom. Li di legliz Efèz, ou soufri akoz de kiyès? Akoz de kiyès? Akoz de non pa m. Sètadi ki de soufrans nou pran maten, se pou Jezi Kris nou pran. Lapè Bondye avè w. Ki de imilyasyon nou pran, se pou Jezi Kris nou pran. Ki de desepsyon nou pran, se pou Jezi Kris nou pran. Amèn. Ki de trajè, difikilte n ap pase nan lavi nou, li pa pou lòt bagay ke pou Senyè Jezi Kris. Ebyen, benediksyon pou moun ki kontinye soufri pou Jezi Kris. Benediksyon pou moun ki kontinye pran imilyasyon pou Jezi Kris. Benediksyon pou moun ki, amèn. Paske Bib la di nan Matye chapitre 5, li di, Heureux les pauvres en esprit. Amèn. Car le royaume des cieux. Li di, amèn, wi. Heureux les affligés, car ils seront consolés. A lapè Bondye a legliz la, lapè Bondye avè w. Li di, heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est prêt à eux. Amèn. Heureux tout moun k ap soufri. Nan, ah, ke Bondye beni w. E soufrans ou a, li pral kisa? Li pral transfòme an jwa, lapè Bondye avè w. Soufrans ou a kay Bondye, li pa, Bondye pa fini avè w. Sou, ah, ke Bondye beni w. Lè w ap soufri lakay Bondye, se pa lafen. Soufrans lakay Bondye pa vle di tout est accompli. Ah, lapè Bondye avè w. Soufrans lakay Bondye pa vle di tout est fini. Soufrans lakay Bondye pa vle di Bondye efase non w. Ke Bondye beni legliz la. Soufrans lakay Bondye pa vle di pa gen espwa ankò. Men soufrans lakay Bondye se karaktè w l ap fòme. Ke Bondye beni legliz la. Soufrans lakay Bondye. Amèn, amèn. Se yon men l ap retire nan ou menm. Soufrans lakay Bondye se yon wout Bondye ap fè avè w. Ke Bondye beni legliz la. Soufrans lakay Bondye se yon chemen l ap fè avè w. Paske pawòl la di, Bondye konn fè wout kote ki pa gen wout. Lapè Bondye avè w. Lè l ap travay, pafwa moun pa konprann. Ke Bondye beni legliz la, ke Bondye beni legliz la. Soufrans ou lakay Bondye. Lapè Bondye avè w. Se pou yo di, oh, gad kòman moun ap soufri, gad kòman moun ap sèvi Bondye. Se konsa tou. Ah, ke Bondye beni legliz la. Lè w ap soufri lakay Bondye, lè w wè Bondye leve w, se pou yo di wi, li t ap soufri, se Bondye ki leve l. Konbyen moun ki dakò pou soufri maten an? Se sa. Ke Bondye beni w. Se sa k fè nenpòt jèn fi k pa dakò soufri nan levanjil, kore kò w ap vòlè yon jèn gason. Nenpòt jèn gason k pa vle soufri pandan w selibatè, kore kò w ap vòlè yon jèn fi. Ke Bondye beni legliz la. Nenpòt madan marye k pa vle dakò soufri, kèlkeswa mari l ba l lajan, l pa ba l lajan, kore kò w ap vòlè, w ap vòlè yon mennaj, w ap vòlè yon nopye. Ke Bondye beni legliz la. W ap vòlè yon boyfriend. W ap fè Bondye alò, nenpòt madan marye, amèn, amèn, ki pa ka reziste sou vye kabann ki pouse dan madan mari ba li a, kabann k ap kriye chak li kouche krip krip la, depi w pa dakò, w ap pral fou, pral mennen yon lòt gason, al mennen w vòlè yon kabann, amèn, lapè Bondye avè w, nan koup la pennka, men w ap soufri lakay Bondye, mari a ka ba w kabann, levanjil n ap fè, lapè Bondye nou pa t marye pou kabann, mari a ka ban m tab. Amèn, lapè Bondye avè w. Nou pa t marye pou tab. Lapè nou ap soufri lakay Bondye. Paske aprè la soufrans, se la delivrans. Konbyen moun ki dakò soufri? Mwen, youn nan bagay m renmen lakay Bondye, Bondye renmen moun k ap soufri pou li. Paske l di nan Ezayi chapit 53, li di pandan Jezi Kris ap soufri, amèn, pou peche lèzòm, pandan Jezi Kris ap soufri pou peche limanite, amèn, pèsonaj la di, il a plu à L'éternel de le briser par la souffrance. Pandan y ap kraze Jezi Kris anba kout baton, ke Bondye beni legliz la, ke Bondye beni legliz la. Pandan y ap kraze Jezi Kris anba kout baton, pandan y ap bat pèsonaj la, pandan yo mete kwa sou do l, Bib la di, il a plu à L'éternel le ver plaire. Amèn, wi, li fè Bondye plezi paske y ap kraze l anba soufrans. Soufrans pou kiyès? Se pou mwen, papa. Ala mè Bondye a bon. Soufrans nou, paske pawòl la di, soufrans pou m ta pran, li pran l pou mwen. Ala mè Bondye a bon. Chaj pou m ta pote a. Wi, ke Bondye beni legliz la. Amèn, amèn. Fado pou m te pote a, li pote l pou mwen. Lapè Bondye avè w. E la l di m nan Ezayi chapit, m kwè 56 oubyen 60, li di, men moun ki fè Bondye plezi, se moun ki soufri. Li di moun ki fè Bondye plezi, se moun ki dakò pou soufri. Èske maten w dakò pou soufri? Amèn, pou fè Bondye plezi. Otè a di, pito m soufri, pase plezi, pito fè. Amèn. Pito m soufri. Pase plezi. Amèn. Pito. Ou pa bezwen dekouraje non. Lè a prèske rive. Amèn. Byenke pa fasil pou lachè detwi. Amèn. Amèn, amèn. M ap gen viktwa. Oh, pito m soufri. Pito m soufri. Pito m soufri pase m pèdi. Pase m pèdi. Wi. Pito m soufri. Pito m soufri. Pito m soufri. Amèn, amèn, amèn. Pito m soufri. Wi. Byenke pa fasil, lachè detwi. O non de Jezi, m ap gen viktwa. Pito m soufri. Bondye konn soufrans ou tande. Madan marye Bondye konn soufrans ou. Jèn gason Bondye konn soufrans ou. Tout moun k ap soufri maten Bondye konn soufrans ou. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Li kontinye, li di amèn. Amèn wi. Li di, mais ce que j'ai contre toi. Tande sa li di, men. Li di, men sa m gen avè w. Bondye konn tout sa w ap pase. Men gen bagay Bondye pa dakò. M repete. Bondye konn tout bon bagay w ap fè. Ou pe dim, ou ka pe dim, ou pe lokal, men lapè Bondye ou kontribye, ou pèsevere. Men gen bagay w ap fè. Wi. Kenbe pawòl la resevwa l. Men gen bagay w ap fè. Bondye pa dakò. Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Pawòl la di, lobeyisans vo mye ke le sakrifis. Amèn, Bondye avè w. Li vo mye ke le sakrifis. Amèn. Bon, anpil moun ki la, Bondye konn anpil bon bagay w ap fè. Men, gen bagay w ap fè, Bondye pa dakò. Amèn. Li di avèk legliz la, li di, amèn, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Men sa Jezi Kris di legliz la. Li di, Efèz, alelouya, m konnen w pèsevere, se vre. M konnen w travay, se vre. M konnen, apre Bondye avè w. M konnen w soufri, se vre. M konnen w pa bay vag, ou pa abandone, ou reziste. Li di, men yon sèl bagay m gen avèk ou. Li di, ou pa renmen m jan w te renmen m nan. Abandone ton premier amour. Maten an, konbyen moun, konbyen legliz Efèz ki la maten an? Konbyen moun ki pèdi premye lanmou an? Amèn, amèn. Tu as abandonné ton premier amour. Amèn, amèn. Petèt, jan w te konn lapriyè, lapè Bondye avè w. Amèn. Ou pèdi lanmou lapriyè. Ke Bondye beni legliz la. Jan w te konn jene, ou pèdi jene. Lanmou jene a. Jan w te konn li Bib, ou pèdi. Amèn. Lanmou li Bib la. Jan w te konn kontribye, ou pèdi lanmou kontribye a. Maten an, Jezi Kris voye yon mesaj espesyal avèk legliz la. Tu as abandonné ton premier amour. Ou pèdi premye lanmou la. M pa konn kòman sa te ye, men Jezi Kris voye yon mesaj maten an, li di w pèdi lanmou an. Ke Bondye beni legliz la. M pa konn kòman sa te ye, nan kisa w te bon. M pa konn nan kisa w te konn fè efò, nan kisa, a, lapè Bondye avè w, nan kisa w te konn kenbe, kisa w te konn fè ki te fè Jezi Kris plezi. Men maten an, voye di w, tu as abandonné ton premier amour. Lapè Bondye avè w. Youn nan bagay m renmen avèk pèsonaj la, kisa l fè? Pèsonaj la, atravè sèt legliz yo, amèn wi legliz la, li bay yon mesaj despwa. Lapè Bondye avè w. Li bay yon mesaj despwa. Epi li bay yon mesaj avèk moun ki venk. À celui qui vaincra, avèk moun ki ranpòte laviktwa. Lapè Bondye avè w. Li di nan vèsè 5 la, li di, Souviens-toi d'où tu es tombé. Ou tande? Sonje kote w tonbe a. Wi, ke Bondye beni legliz la. Sonje kote w tonbe a. Sonje kote w tonbe a. Sonje kote w tonbe a, sa vle di, sa w te konn fè ou pa fè l ankò, ou tonbe ladan l. A, ke Bondye beni w. Sa w te konn fè ou pa fè l menm jan ankò, kisa w fè? Ou tonbe ladan l. Li di sonje kote w tonbe a. Èske w avè m legliz la? Li di repens-toi. Wi. Li di repens-toi. Repens-toi. Amèn. Ki siyifi chanje de direksyon. Chanje de direksyon. Amèn. Lapè Bondye avè w. Retounen vin jwenn Bondye. E l kontinye di sinon. Avètisman. Èske legliz la konprann? Èske legliz la konprann? Li di sinon, kisa l di l ap fè? Je viendrai à toi. Li di si w pa repanti, si w pa sonje kote w tonbe a, maten an, lapè Bondye avè w. Se pou w sonje kote w tonbe a, repens-toi. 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 Chanje direksyon. Sonje kote w tonbe a. Li di sinon, je viendrai à toi. Kisa l di m ap fè? Li di, et j'ôterai ton chandelier de sa place. À moins que tu ne te repentes. Amèn, wi, legliz la. Li di, m ap retire w kote w ye a. Sèl si w repanti. Maten, Bondye ap fè w gras si w dakò repanti. Bondye ap tounen avè w ankò. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ki bagay ou pèdi nan lavi si repanti ou pa repanti? Ki gras ou pèdi lakay Bondye si repanti ou pa repanti? Li di repan! Repanti. Repens-toi. E l ap retounen pou l fè wout avè w ankò. Li di, si w pa repanti, li di, j'ôterai ton chandelier de sa place. Si w pa repanti, Bondye ap fin avè w. E l kontinye nan vèsè 6, li di, Tu as pourtant ceci, c'est que tu hais les œuvres des Nicolaïtes. Amèn, wi, legliz la. Œuvres que je hais aussi. Amèn. Legliz Efèz, malgre felisitasyon, gen bagay li te konn fè ki pa fè Bondye plezi. Lapè Bondye avè w. Maten an, depi de tout felisitasyon lesyèl te ka ba ou, gen bagay ou fè Bondye li pa fè plezi. Menm jan an di, tu hais les œuvres des Nicolaïtes. Nikola, lè di Nikolayit, se yon ansanm de disip de Nikola. Nikola se te youn nan dyak nan legliz Efèz. Ke Bondye beni legliz la. Pandan l dyak nan legliz Efèz la, kisa misye ap fè? Misye ap fè enpidisite anndan legliz la. Lapè Bondye avè w. Misye ap gen de fanm, twa fanm, kat fanm, senk fanm. Lapè Bondye avè w. Ebyen l di èv de Nikolayit la, sètadi èv de Nikolayit la, se tout Disip Nikola ki t ap fè zèv pran plizyè fanm. Lapè Bondye avè w. Ebyen, tout nèg ki anndan legliz k ap gen plizyè fanm sou madanm li, kisa w fè? Ou nan zèv Nikolayit. Lapè Bondye avè w. Zèv Nikolayit egal avèk zèv enpidisite. Pandan l anndan legliz la, l ap vini nan tout vye salte. Lapè Bondye avè w, legliz la. Lapè Bondye avè w. Li di, œuvre que je hais aussi. Ou tande sa l di? Œuvre que je hais aussi. Sa di Bondye rayi zèv sa. Bondye rayi zèv enpidisite sa. Li kontinye nan vèsè 7, li di, sa se mesaj viktwa, hymne de victoire, pou moun ki resevwa mesaj yo e ki fè sa Bondye di l fè a. Ke Bondye beni legliz la. Moun ki resevwa mesaj la, ki fè sa Bondye li menm li di l fè a. Li di, men kisa? Vèsè 7, li di, que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Li di se pou moun ki gen zòrèy tande. Èske gen sa? Amen. Zòrèy sa a, se pa yon zòrèy fizik, men se yon zòrèy espirityèl. Se pou moun ki gen kisa? Zòrèy pou tande. Kisa Lespri Bondye a ap di legliz yo? Li di, à celui qui vaincra. Oh, men pawòl sa. Men pawòl sa. Sa se yon mesaj. Sa se yon pawòl. Amen. D'espérance. Lapè Bondye avè w. Yon pawòl lespwa. Li di, à celui qui vaincra. Bondye di, si nou ranpòte laviktwa, li di, men kisa m ap fè, wi. À celui qui vaincra, je donnerai à manger l'arbre de vie qui est dans le paradis de Dieu. Tout moun ki k ap venk yo. Èske nou tande, mesye? À celui qui vaincra, je donnerai à manger l'arbre de vie qui est dans le paradis de mon Dieu. L'arbre de vie sa, li gen de kontèks diferan. Nan yon kontèks, li siyifi bwa. Pye bwa. Lapè Bondye avè w legliz la. Nan kontèks li siyifi bwa selon Apokalips e li vyen di grèk e xylo ki siyifi bwa selon Actes des Apôtres chapitre 5 le verset 30 e Galat 3 le verset 13. Ke Bondye beni legliz la. E nan dezyèm kontèks li siyifi kwa. Kwa, lè di à celui qui vaincra, je donnerai à manger l'arbre de vie qui est dans le paradis de mon Dieu a. L'arbre de vie la, nan kontèks sa la siyifi kwa. Li di, moun ki ranpòte laviktwa, kisa l ap fè? Y ap gen lavi etènèl an Jezi Kris. Moun ki ranpòte viktwa final la, kisa l ap gen? L ap gen lavi etènèl an Jezi Kris. Se yon mesaj desperans avèk legliz la. Maten an, Lespri de Dye voye di w, li konn efò w. Li konn tout sa w fè ki byen. M pa konn kisa l ap site pou chak moun ki la. Li konn tout sa w fè ki byen. Li di, men sa l gen avèk ou, sèke ou abandone premye amou. Lanmou sa, jan bagay la te ye okòmansman, se pa konsa l te ye. Mande ti pastè, ki lanmou m pèdi a? M ap di w m pa konnen. Kòman bagay la te ye? M ap di w m pa konnen. Men di, souviens-toi d'où tu es tombé. Se yon mesaj de refleksyon. Souviens-toi d'où tu es tombé et repens-toi. Sinon, je viendrai à toi, j'ôterai ton chandelier à sa place, à moins que tu te repentes. Konbyen moun k ap dakò pou yo repanti maten an? Konbyen moun ki ap dakò pou yo repanti maten an? Tout legliz d'Ephèse se yon legliz konpwomi. Se yon legliz ki te kòmanse byen, ki fè kisa? Ki fini mal. Maten an, kòman w kòmanse? Kòman w kòmanse? E kòman w ap fini? Kòman w kòmanse? E kòman w ap fini? Que le Seigneur vous bénisse. Kòman w kòmanse? E kòman w ap fini? Souviens-toi d'où tu es tombé. Repens-toi. Maten an, sonje kote w tonbe a. Sonje kote w tonbe a. E reprann ou. E Lesenyè li menm l ap fè w gras. À celui qui vaincra, je donnerai à manger l'arbre de vie qui est dans le paradis de mon Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Legliz sa a pran echèk. Ah, ke Bondye beni. Legliz Efèz, li pran echèk. Sètadi, m pa dakò pou m legliz Efèz. Ah, lapè Bondye avè w. M pa dakò pou m legliz Efèz. Paske legliz Efèz negosye. Legliz Efèz negosye. M pa dakò legliz Efèz. Ou ka la, anndan legliz la, nou ka sou tan Laodise, men w toujou legliz Efèz. Ou ka sou tan Laodise, men w toujou legliz Pègam, ou toujou legliz Sad. Ebyen pi devan, ou pral wè ki legliz ki fè Jezi Kris plezi. Mwen se legliz ki fè Jezi Kris plezi a, se li menm pou m ye. Bondye avè w. Li menm pou m ye. M pa dakò legliz Efèz, paske Efèz te negosye. Efèz te abandone premye lanmou l. Ebyen maten an, si w pa dakò pou legliz Efèz, ou te abandone premye amou, repran-toi. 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 E Senyè ap fè w gras. Que le Seigneur vous bénisse au nom de Jésus.